Nana, donk, antanke jèn nan kominote a, donk, sa fè bon ti tan toujou avè yon mayo VMATSEU, donk, anpil moun te toujou konn ap poze kesyon, kisa bagay sa ye, men finalman, ta sanble nou rive nan fen an, donk, menm si li pa a 100%, donk, kijan w konprann, ak ki satisfaksyon ou wè ou rive nan nivo sa, donk, finalman, mayo sa ou te konn ap pote tout lajounen an, ta sanble pwojè a nan fen pou l finalman rèv la pou l vin tounen yon reyalite. Premyèman, m ap voye yon gwo kout chapo pou moun ki chwazi pran inisyativ lan. Kote ke lè n bezwen yon bagay, nou bezwen l, se Okay nou te konn moute pou n al chèche l. Kounye a la, nou nan komin Tibiwon kote n ap ka jwenn yon market kote n ap ka antre ladan l pou nou vin achte. M wè se yon bèl inisyativ ke nou pran pou nou mete mini market sa sou pye. Mwen byen kontan ke li la. Gen tout, anpil moun ap tann li. Donk, antanke jèn nan kominote a, donk, èske ou panse moun yo te ap bezwen yon sèvis de yon tèl, yon tip de biznis konsa? Wi, y ap bezwen yon sèvis de biznis konsa paske lontan lè pou pran yon kòb, pou al chèche yon kòb, swa Unitransfert, swa nan CAM, nan MonCash, ou konn gen difikilte pafwa pou jwenn li. Men kounye a kote espas sa pral ofri nou tout sèvis sa yo, kote n ap ka jwenn yo byen alèz, nou pa bezwen nan peye machin pou transpò pou n ale, pou n al chèche lajan tout kote. Bon, antanke yon jèn fi nan kominote a, donk avan n kite w ale, ki mesaj w ap voye pou tout jèn fi, piske n aprann ke nan espas sa ap gen tout pwodui de bote yo, ap gen cheve, fo zong, eksetera, eksetera, tout sa yon jèn fi ap gen bezwen nan kominote a, donk, ki mesaj w ap voye pou yo nan moman sa? N ap voye yon mesaj kote n ap di yo ke espas lan disponib, tout moun ka vini. Si, ki kalite pwodui ou gen, ou ka vini, ou ka vin enstale l, pwodui de bote, lace, bagay pou fè zong, ou ka vini. Depi pwodui w bon, ou ka vini, ou vin enstale l nan espas la. N ap tann tout moun. Oh, n ap gen lace tou? Wi. Sa w di m la? Enben, m te kontan pale avè w. Mèsi anpil. E nou vrèman, nou vrèman kontan. Donk, e ou se youn nan moun ki fè pati inisyativ sa. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Ok, vwala, Vladimir, donk, jan nou wè la, jan w te di an, donk, ou gen yon gran satisfaksyon, e donk, ou pratikman a 96 pousan, men, ki jan w wè kominote a reyaji a inisyativ la? Donk, èske w wè moun yo ap apresye inisyativ sa a? Bon, se si nou tout konnen kominote, moun ki ap viv nan kominote sa a, se yon ansanm de moun ki eklere, e se si se yon kominote ki bay anpil resous tou, sa vle di ke jodi a, an fonksyon de evolisyon kominote a e jan devlopman ap fèt, se si ke li nòmal jodi a ou kapab santi depi lè n nan nivo finalizasyon sa la, w ap jwenn anpil moun ap pase, anpil moun ap antre, ap gade espas la, e ap fè de kòmantè k ap di w jodi a yo santi kòmsi yo omwen gon bagay anndan kominote sa ki kapab ede yo, ki kapab fè aske nan jou k ap vini yo gon seri de sèvis yo kapab jwenn. Sa vle di pou mwen menm m santi efektivman atant ke m ta vle jwenn nan men popilasyon an, se si ke se yon atant m ta kab di ki prèske a 70, 80 pousan satisfezant pa rapò a atant mwen. Sa vle di pou mwen menm, m santi efektivman se yon kominote ki t ap tann yon jan daktivite konsa, se yon kominote ki te vle gen yon jan daktivite konsa ki te fèt pou ta kab ede yo e reponn a yon ansanm de bezwen. Kòman w wè biznis sa ye la, daprè ou menm? Kijan w konprann biznis la nan vil la? Biznis lan kòmanse anfòm wi la, okontrè la, e machandiz yo n rete la pou n achte la wi, biznis lan kòmanse derape. N ap tann biznis lan trè cho, trè cho, trè cho! Men, yo di m anpil, gen anpil sèvis moun yo di y ap tann nan biznis lan la. Ki sèvis ou wè moun yo ap plis bezwen la? Okontrè, moun yo ap tann biznis lan trè, bon, espesyalman pou transfè a la menm, se sa nèt la. Materyo de konstriksyon, n ap tann tout bagay sa yo la menm. N ap tann tout la, n ap tann yo trè rapid. Vini vit, prese, prese. Ti biwo bezwen nou, I love you, I love you. Sa w di m la, enben n ap tann ou, n pa ka tann pou nou vè non nou menm. N ap tann ou, n ap tann ou, n ap tann ou, e ou n ap tann. Dakò, mèsi, mèsi. N ap soufri, n ap soufri, kliyantèl yo ap soufri. Ok. Yo, zanmi m bonswa, ou menm antanke jèn ki nan komin Tibiwon e k ap obsève komin nan, kòman w wè inisyativ mete biznis Vana Market nan kominote a? Bon, aktyèlman la a, se yon bèl inisyativ paske e komin nan te bezwen l. E komin nan bezwen anpil lòt bagay, men annatandan kòm e n ap met sa, l ap itil komin nan anpil paske e gen seri de bagay ou gen bezwen, ou oblije peye machin, peye moto, tou sa pou al dèyè l, se yon lòt pakou. Men imedyatman la, gen kèk bagay w ap gen bezwen, w ap annik jis vin pran l la epi tou y ap ba w bon sèvis. Bon, mwen menm, e l ap itil mwen tou, paske gen kèk bagay m ka gen bezwen, m pa bezwen ale lòt kote. Si l nan komin nan, e m ap jis pran l e l ap ban m sèvis. Men daprè ou menm, ki pi gwo sèvis ou wè yon makèt konsa ke yon moun Tibiwon konn al dèyè jis Okay, li kapab bezwen, l ap tou jwenn li la nan vil la? Bon, gon sèvis yo rele w transfè, paske e majorite moun prèske gen moun ki lòt kote, yo toujou ap fè ti transfè pou yo, men se yon pwoblèm paske pa gen li isi, yo oblije ale jis Lèzanglè. Sitou pou moun, konn gen moun ki sot Kakas, e Lèziwa anba sa yo, yo vin dèyè, e yo vin dèyè sèvis la, men yo pa ka jwenn li, yo oblije moute anlè. Men, l ap enpòtan anpil si gen la. E yon sèvis MonCash tou ap itil anndan l, paske moun yo gen ti pwoblèm avè MonCash sa la. Pafwa moun nan konn gen MonCash la, l bezwen retire lajan, l pa ka jwenn li akoz de MonCash la ki yon ti jan difisil pa bò isi. Men, ban m poze w kesyon sa, zanmi m. M wè gen anpil moun ki di, donk, yon biznis konsa, Tibiwon pa t merite l, kòmsi si se te Okay nou te fè yon biznis konsa, li t ap pi bon. Ki opinyon w sou yon bagay konsa? Bon, m panse pi devan, moun ki di sa l ap jou, l ap wè sa l di a e pa sa l ye. Pase l ap viv nan komin nan, l ap itil li, pase gen kèk bagay moun nan ap gen bezwen, se la l ap jwenn li, li p ap kouri pou l al dèyè l anlè. E yon moun ki di sa, m panse kanmenm li mal panse, pase gen seri de bagay ou pral gen bezwen, se anlè ou pral oblije al dèyè l, men akoz genyen l la, l ap tou jwenn li la, l p ap ka al dèyè l anlè. E apre sa, m wè gen moun ki di yon makèt konsa, moun Tibiwon, kòmsi moun yo se nan mache yo konn abitye al achte, èske moun yo ap vin achte nan makèt, e kòmsi m ta di w, se pa yon bagay ki pral mache. Kijan w konprann bagay sa ou menm? Bon, m panse mwen menm l ap mache pase bò isi a, pou gen yon gran mache, se sèl le mèkredi. E m panse lasemèn, pa gen yon gran mache vre. Le dimanch, ka gen yon ti mache, men se pi gwo mache a, se le mèkredi. Sa ka rive moun nan gen bezwen yon bagay la, mache a pa fonksyone. Bon, li jis antre l al pran l. Tankou moun nan bezwen yon vyann, bagay sa yo, legim, tout se de bagay pou l al fè manje, li pa bezwen al nan mache a. Li jis pase la, l achte, apre sa l vire do l al lakay li. Ah, mezanmi, m vrèman remèsye w, mèsi anpil. Ok, ou menm tou. Yo, sa k ap fèt menn? Antanke nèg Tibiwon ki fèt nan vil la, ou wè yon aktivite konsa, kijan w konprann aktivite makèt sa k ap fèt nan vil la? Monchè, se pou la premye fwa ke komin nan ap benefisye yon si bèl travay konsa. Se tout moun k ap felisite travay la, monchè. E m mèt di w 100% moun Tibiwon pa ka tann pou makèt la ouvè. E se sa tout moun ap tann. Monchè, se yon trè bèl travay, m felisite w pou travay la. Men daprè ou menm, gen anpil moun ki di yon makèt konsa, se kòmsi m ta di w, poukisa e jis Tibiwon vin fè l, poukisa èske li p ap mache, paske moun Tibiwon pa bezwen makèt. Kisa w ap di moun ki di bagay sa yo? A vrè di, bon, w ap toutan jwenn moun k ap pale. W ap toutan jwenn moun ki kont, gen moun ki pou, men afè de makèt p ap mache Tibiwon an, e pa vre. Se moun k ap pale, men se si e sèten tout bagay ap fonksyone nòmal. Men apa de makèt la, ki lòt sèvis ou panse yo te ka mete nan espas la? A, monchè, moun isi ap plenyen pou yon kesyon de transfè. Li t ap enpòtan pou la ta gen yon biwo transfè, paske se jis lèzanglè moun yo vide, paske yon gwo komin konsa, ta sipoze gen yon biwo transfè pou moun yo vin pran kòb. Ou pa ta sipoze ap kite la pou al lèzanglè. M panse si la ta gon biwo transfè, li t ap mye anpil. Ah, men mèsi anpil, mon frè. Pa gen pwoblèm.